Hello guys! Mwen espere nou anfòm. E ti video sa m fèl espesyalman pou ou menm ki etranje nan peyi Chili. Pou yon rezon ou yon lòt, lè n t ap kite peyi nou, nou pa te vini ansanm avèk sètifika peyi nou legalize. M ap pale de sètifika etid nou. E kounye a ki twouve l nan yon pozisyon, nan yon obligasyon pou n kapab gen sètifika sa ki se Cuatro Medio pou n kapab fè ansanm tramite nou gen bezwen nan peyi Chili. Pou yon rezon ou yon lòt, ou menm ki te vini nan peyi a ki neglije ale lekòl pou kapab fè dos por uno a, gen moun ki jije li twòp tan. Pa kont, nou pa reyalize dèfwa nou di li twòp tan pou nou retounen pou nou al fè yon ane lekòl pou nou kapab gen sètifika sa. Dèfwa nou pa reyalize ke 2 zan, 3 zan pase, nou pa fè l, ebyen lè nou pral gen bezwen pou nou fè l la, nou pral gen 4, 5 an nan peyi a, se lè sa nou pral oblije retounen swa lekòl oubyen kreye posiblite ki genyen pou n fè l. Se sa fè dèfwa gen anpil nan nou ki chwazi fè l pa ti chemen kwochi yo. Donk, gen posiblite pou ou menm ki pa t vini ansanm avèk sètifika peyi w la legalize e ki pa t chwazi tou fè cuatro medio, anfèt sa nou rele dos por uno nan peyi Chili a isit la, ki pa t chwazi fè l, gen yon twazyèm posiblite. Twazyèm posiblite a se kisa l ye? Se ou dwe genyen yon equivalencia de estudio. Kòman w ap fè pou genyen equivalencia de estudio a? E kisa ki yon equivalencia de estudio? Equivalencia de estudio se yon ansanm egzamen w ap gen pou sibi nan peyi Chili, kote ke ou pa menm bezwen ale lekòl, nan yon kout dire w ap kapab reyalize egzamen sa yo. Ki egzamen yo ye? Premyèman se matematik, lenguaje, sa nou kab rele nan peyi nou kominikasyon, e twazyèmman ki se syans sosyal. Se twa egzamen sa yo w ap genyen pou sibi nan peyi a nan yon brèf delè pou kapab genyen aksè a sètifika cuatro medio ke w ap gen bezwen pou fè yon lisans pou kapab kondwi nòmalman e pou kapab fè anpil lòt bagay ankò. Ok, nou pral montre w byen rapid kòman ou kapab fè sa. Jan m di nou an, chak fwa nou gen yon bagay nou konnen ki enpòtan pou nou fè, nou pa dwe twò neglijan avèk tèt nou. Se senp, nou pral konekte nou sou Google, nou pral montre w kisa ou dwe fè. M ap retounen a zewo. Kreye yon lòt paj pou m kapab montre nou. Ok, nou pral gen pou n tape ansanm avèk mwen, Equivalencia de estudio para fines laborales. Equivalencia de estudio Ok, equivalencia de estudio para fines laborales. Nou wè li, nou wè li ansanm avèk mwen. Men ni. Se sa nou menm n ap gen pou n ekri, e lè nou fin ekri li, n ap gen pou n fè rechèch la. E kounye a, li ban mwen paj sa. E nan paj sa, n ap gen pou nou ale nan twazyèm link sa nou wè la, ki se Equivalencia de estudio para fines laborales. Men ni, n ap gen pou nou vini nan link sa. Mwen pa di nou ni ale nan premye a, ni ale nan dezyèm. Mwen di nou n ap vini nan twazyèm sa. E wi, sa ka rive lè w fè rechèch pa w la, li monte an premyè pozisyon. Lè w fè rechèch la swa sou telefòn, li ka toujou monte an premyè pozisyon. Se toujou menm bagay yo, men sof ke tyen aske nou klike sou menm link mwen menm mwen pral klike sou li a la. Ok, imedyatman li fin ouvri, li pral voye nou dirèkteman sou paj MINEDUC la. MINEDUC ki se Ministè Edikasyon peyi Chili. Se ekstrèmeman enpòtan pou nou konn sa. Nou vin la dirèkteman sou paj Ministè Edikasyon peyi Chili. Ebyen, se la nou jwenn tout detay yo, nou vin pataje detay sa yo ansanm avèk ou. Se pa enfòmasyon ke nou menm nou fè, e nou pap bay nouvèl dabò. Nou sèlman ap ba ou yon konsèy ki kapab itil ou, pou kapab fonksyone nan peyi a nòmalman. Nou pral montre w, dabò ann montre w definisyon equivalencia de estudio an. Mwen ka defile ansanm avèk nou, ok. N ap vin nan deskripsyon an la. Yo di nou Descripción. ¿Qué es la validación de estudio para equivalencia fines laborales? Ok, nou pral di w kisa l ye. Se yon mwayen kote ke Ministè Edikasyon nan peyi Chili mete pou kapab ede ou menm ki se yon etranje ki nan peyi a, ki pa t gen sètifika detid peyi orijin ou an ki legalize, ebyen ou gen posiblite sa pou kapab rann yon egzamen. Pou rann egzamen sa, kisa ou menm w ap gen bezwen? Dabò, ou kapab fè l de konsè ansanm avèk kontra travay ou a. Lè m di de konsè, sa vle di an akò ansanm avèk chèf travay ou. Ok? Chèf travay ou ap ba ou yon kontra, oubyen ak kontra travay ou, w ap gen pou prezante ansanm dokiman sa yo. Nou pral montre w ki ansanm dokiman. E ou menm tou, ou pa bezwen etone, ou menm ki p ap travay, gen posiblite pou genyen l tou. Ebyen, si w genyen finikito, ou ka prezante finikito a nan ansanm dokiman yo pral mande w, yo pral mande w yo la. E si w pa gen finikito, gen yon carta de aviso. Ou kapab toujou prezante carta sa. E si w pa gen carta sa, gen anpil lòt pyès ankò ou kapab prezante pou di efektivman ou p ap travay. Ann retounen, nou pral montre w ki pyès yo mande pou kapab fè sa. Documentación debo adjuntar al correo. Dokiman sa yo w ap gen pou voye yo nan correo. Lè m di correo, se pa correo de Chile. Se email. Ok? N ap gen pou nou voye yo nan email. Pou ki rezon n ap gen pou nou voye yo nan email? Se paske nan moman genyen sa k rele kowonaviris. Kote nou jwenn anpil enstitisyon p ap byen fonksyone nan moman. Pa lefèt ke yo p ap byen fonksyone, yo kreye yon posiblite pou yo kapab toujou bay moun yo sèvis. Men pou yo ba w sèvis, jan n ap gade, jan n ap gade la avèk mwen, enben, se pou rezon paske gen kowonaviris, ok, yo mete espas sa, ki se yon lis imèl nou ka voye dokiman nou yo ale. Mwen pral montre nou ankò ki dokiman n ap gen bezwen e m pral montre nou lis imèl yo tou pou n kapab chwazi depandaman de ki rejyon, ki komin n ap viv. Dokiman w ap gen bezwen premyèman se kat idantite isit Chili a. W ap gen pou eskane yon foto también. Yon foto kat idantite a. Dezyèmman, w ap gen pou telechaje fòmilè sa. Ann swiv avèk mwen byen. Men ni. W ap gen pou pran kat idantite w la. W ap fè fotokopi l. W ap eskane nòmalman. Epi w ap mete yon foto. Dezyèmman, w ap vin nan menm link sa. W ap ouvri fòmilè sa. E ou pral gen pou ranpli fòmilè sa. Ok? Nou pral montre w li, nou pral ouvri ansanm avèk ou pou kapab ouvri l e pou kapab ranpli tout sa yo mande yo pou kapab fè demand ou an. Twazyèmman, w ap gen pou fè yon declaración jurada. Declaración jurada se ankò yon dokiman, se pa ou menm k ap fè dokiman sa, men tou senpleman w ap vin nan menm opsyon sa, w ap telechaje dokiman, w ap telechaje l, w ap ranpli enfòmasyon yo nòmalman, e kounye a kisa w fin fè lè w pral fè lè w fin ranpli tout enfòmasyon yo? W ap gen pou w ale kay yon notè, w ap legalize l nòmalman. Ok, se ekstrèmeman enpòtan pati sa. Mwen di w ap vin la, w ap telechaje dokiman, w ap ranpli dokiman, e ou pral kay notè, w ap legalize l. Si ou telechaje dokiman, ou ranpli dokiman, ou pa legalize l, ou fè yon gwo erè. Dabò, n ap vin nan dezyèm fòmilè a, nou pral ouvri l ansanm avèk ou, pou kapab wè kisa ki ladan l. Li fin telechaje, nou pral ouvri l pou n kapab montre w kisa ki nan dokiman. Ok, men ni. Nou kapab wè ansanm avèk mwen se fich deskripsyon sa ye. Ebyen fich deskripsyon sa, w ap gen pou telechaje l, w ap mete dat ladan l. Ok, nimewo otorizasyon sa w ap kite l konsa, se pa ou menm k ap mete l. Kounye a w ap vini la, w ap gen pou mete RUT ou. Nou wè ansanm avèk mwen, w ap gen pou mete root ou nan espas sa. W ap gen pou ekri non ou nan espas sa. W ap gen pou mete siyati w. E sitou fò w gen 2 siyati, siyati manman, papa, w ap mete yo separeman. Dat ou fèt, direksyon kote ou rete, jan m sot di l talè a, si ou fè l, ou ogmante, anfèt, ou mete kontra travay ou a nan ansanm dokiman sa yo, ou kapab mete direksyon kote w ap travay la tou. Se pa grav. W ap mete nan ki komin ou ye. Si ankò ou pa vle mete nimewo telefòn ou, ou ka mete nimewo chèf travay ou a. Li enpòtan kounye a pou nou mete yon imèl. Men ni, imèl sa asire ke imèl nou an an fonksyon. M remake anpil nan nou isit la, nou neglije pati ki rele imèl. Moun nan gen yon imèl, l ap di w swa l te bliye modpas li, swa l te, li pa sonje, li pa konnen, bagay, non. Li ekstrèmeman enpòtan. Nan peyi nou, nou pa vrèman fonksyone avèk imèl paske 1 nou pa gen yon bon entènèt, nou pa prèske gen kouran. Men si nou rive nan yon peyi ki plizoumwen k ap avanse pa rapò a peyi nou, donk gen yon seri de bagay pou nou pa neglije yo. Chak kote nou ale, yo toujou mande nou yon imèl. E pa menm chak kote w ale ou oblije gen yon imèl, ou oblije gen yon imèl sou telefòn ou pou fonksyone. Donk li enpòtan pou nou konnen imèl sa nou genyen an, li vrèman bon, l ap sèvi nòmalman. Paske tout enfòmasyon ki pral gen pou vin jwenn nou yo, se sou menm imèl sa yo pral vin jwenn nou. E kounye a w ap mansyone ki dènye etid ou te genyen nan peyi w. Ok, nan ki dènye etid ou te rive nan peyi w, w ap mansyone l, ekstrèmeman enpòtan. M ap rekòmanse ansanm avèk nou, se fich enskripsyon an. Nan fich enskripsyon w ap gen pou mete dat, root ou, non w, siyati w, dat ou fèt, nimewo telefòn ou oubyen nimewo telefòn chèf ou a, komin kote w ap viv, nimewo telefòn, nimewo telefòn ou an, anfèt m sot ekivoke la, e imèl ou e nivel etid ou te gen nan peyi w. Donk sa yo nou va kontinye li enfòmasyon sa yo menm aprè, ou kapab toujou kontinye gade enfòmasyon sa yo si yo enpòtan pou ou. Ok. Men yo, ou menm ou kapab toujou gade yo aprè pou konnen kisa pou fè. N ap retounen. Kounye a n ap vini nan twazyèm opsyon an ki se Declaración Jurada. N ap ouvri l ankò pou n kab telechaje dokiman ki ladan l lan e nou pral montre w kisa ki ladan l. Ok, la a sa se Declaración Jurada. Mwen di nou Declaración Jurada se yon dokiman n ap telechaje l kote mwen telechaje l kounye a la. N ap gen pou nou mete dat. N ap idantifye nou, n ap mete non nou, n ap mete root nou, epi n ap ekri ki motif ki fè nou bezwen rann egzamen sa a. Ki motif ki fè nou bezwen rann egzamen an. Ok? Nou eksplike tout bagay. Lè nou fin eksplike l, kounye a nou pral kay notè ansanm avèk li. Nou pral legalize dokiman. Se ekstrèmeman enpòtan. Mwen di nou ankò si n pa legalize l, nou fè kòve. Lòt bagay pou nou teni kont, nou pa ka ekri pou lèt yo pa parèt vizib. Yo sipoze parèt vizib. E s'il le faut, nou kapab eskane dokiman pou n kapab voye yo ale nòmalman. Paske sa ki enpòtan, moun ki pral fè lèkti ansanm avèk dokiman sa yo, fòk li wè tout sa nou ekri yo nòmalman. Pa neglije lè n ap ekri yon bagay pou nou ekri l nenpòt kòman. Fòk li byen reprezante. Ok? Lè nou fini, m ap retounen ansanm avèk nou. Ok? Mwen byen di nou. Ok, kounye a nou fin gen dokiman sa yo, nou gen kat idantite nou, nou gen foto nou, nou ranpli dezyèm fòmilè a, nou ranpli twazyèm fòmilè a, ebyen kounye a nou pral voye dokiman sa yo nan correo, nan email sa yo. Oparavan, avan peryòd kowonaviris lan, yo te toujou fè l prezansyèl. Ou te ka toujou ale nan yon oficina Mineduc nan komin kote ou ye a, ou depoze dokiman yo nòmalman e yo ta pral pran yon lè pou yo kapab di w men ki lè w ap vin konpoze. Donk se diferan kounye a pa lefèt ke gen ti difikilte nan mond lan, Donk, yo mete yon posiblite pou nou kapab fè sa. N ap ouvri lis email yo e nou pral montre w. Lis email sa yo ki te sou fòma Excel. Se enpòtan mezanmi, dèfwa m wè anpil nan nou vrèman neglijan. Men nou pa jije kont ti neglijans sa nou gen an, dèfwa nou vin peye l byen ta. Ok, ou di ou pa pral lekòl, yo pran twòp tan. Men lè ou pral gen bezwen papye a, ou pral wè ou pran plis tan ke si ou t ale oparavan. Pa egzanp, ou gen 2 zan, 3 zan etid la, ou pa chwazi al lekòl. Kounye a lè ou pral bezwen ale a, ou sou 4 an, 5 an, se lè sa ou pral jwenn nesesite pou ou retounen pou al fè bagay sa yo. Sorry si l pran ti tan pou li ouvri, m oblije kite l konsa. E videyo a dwe trè senp pou n ka byen konprann tout sa k ap fèt yo. Ok, li ouvri kounye a. Men lis imèl ki genyen, ki disponib depandamman de rejyon w ap viv la, depandamman de komin w ap viv la, w ap genyen pou vin chwazi youn nan imèl sa yo pou kapab voye dokiman yo ale. Ki dokiman w ap gen pou voye ale nan yo? Mwen byen di, se kat didantite w la avèk yon foto. Fòmilè ki nou sot wè talè a, n ap telechaje l, nou ranpli fòmilè a. Twazyèmman, se deklarasyon jurada. E si efektivman w ap travay, ou kapab mete kontra travay ou a ladan l. E si ou p ap travay, ou kapab mete finikito travay ou a ladan l. E si ou pa gen finikito, gen ansanm lòt dokiman ki ka pwouve efektivman ou p ap travay. Pa egzanp, mwen, mwen nan rejyon Valparaiso, nan rejyon Valparaiso la, nou kapab wè yo mete nenpòt 4 imèl. Ok, men ni 1, 2, 3, 4. Sa se pou Quillota, San Antonio, Los Andes e Valparaiso ki se nan sant lan la. Donk, depandamman ou menm ki kote ou ye, w ap chwazi youn nan imèl. Si pa egzanp mwen, mwen Valparaiso nan sant lan, m pa oblije al pran imèl ki Los Andes la, paske Los Andes deja twò lwen m. Ok, m oblije pran imèl sa ki tou prè m nan la, mwen oblije ap voye l nan imèl sa ki se adriana.bravo@mineduc.cl. Ok, si ou menm ou Quillota, ou pa oblije vin pran imèl ki pou San Antonio a, l ap twò lwen w. Make sure nou fè tout sa n ap fè yo, nou fè yo byen. Jan m di nou an, gen tout lis rejyon yo la nèt. De rejyon Tarapacá jiska rejyon de Ñuble. Ñuble. Men ni, e si efektivman nan komin kote w ap viv la, nan rejyon kote w ap viv la, ou ta jwenn oficina Mineduc yo ouvri, ou ka toujou fè l. Men, mwen pa vrèman konseye w nan moman paske nou konnen pou mezi sanitè yo, nou oblije fè l pa imèl. Men lis ofisin Mineduc ki genyen nan chak rejyon, chak komin tou, men yo la. Ok? Nan deskripsyon videyo an, m gen pou m mete link sa pou nou, nou kab toujou vin chèche l. Jan m di nou an, se pa enfòmasyon ke mwen fè, mwen pa fè okenn enfòmasyon. E mwen sèlman ap ban nou enfòmasyon ki deja egziste sou sistèm nan, dèfwa anpil nan nou, nou neglije. Nou gen telefòn nan nan men nou, men anpil fwa nou pa sou chèche enfòmasyon. Ok? Mwen fin montre nou ki lis dokiman n ap gen bezwen. Mwen montre nou lis imèl ke n ap gen bezwen. Anfèt, kote n ap jwenn lis imèl yo pou n ka voye dokiman. M ap kontinye defile ansanm avèk nou pou n ka montre nou ki ti enfòmasyon ki genyen. Kounye a ou menm ou gen dwa di m, aprè konbyen jou y ap reponn ou. Men ni. Se pa mwen k ap fè enfòmasyon yo, men enfòmasyon an la. Y ap reponn ou imèl la nan yon espas de 5 jou. Ifò w fin voye dokiman ou ale, nan yon espas de 5 jou, y ap reponn ou. Si l posib, menm jou ekri la, ou ekri a, yo ka reponn ou, yo reponn ou. Men nan yon espas de 5 jou, y ap reponn ou nòmalman. Ok, kounye a, ou kontinye desann avèk nou, m ka di w, ou menm, ou te ka mande m si kanè w ekspire, èske w ap kapab fè tramite sa? Wi, w ap kapab fè tramite a. Pou ki rezon w ap kapab fè l? Se pa mwen ki chwazi di l. Ebyen, yo di w, daprè dekrè ki sot siyen dènyèman la, yo di tout moun ki gen kanè yo ki ekspire nan ane 2019 la, ou kapab fè. Ban mwen fè, ban m kite l la pou nou kapab wè byen. Men ni. Tout moun ki gen kanè yo ki ekspire nan ane 2019 la, li genyen jiska 31 desanm 2020 pou moun sa fonksyone avèk kanè li nòmalman. Sètadi, si kanè w ekspire, ou ka toujou fè trámite a san enkyetid. Ahora, kounye a si moun nan di m li pa gen kanè, li pa gen anyen menm, ou gen paspò. Ebyen nou pral montre w ki pwoseди ki genyen pou ou menm ki genyen paspò. Men ni, si w se yon etranje, ou pa gen kanè, ebyen ou pral fè demand yon IPE. IPE a kisa l ye? Se Identification Provisoire Scolaire. Ok, kounye a ansanm de detay yo, yo la nan link sa, ebyen nan kote yo ban nou aksè pou nou kapab chwazi la. Ou menm w ap vin la sèlman, w ap klike la, e w ap gen posiblite pou kapab wè tout sa yo mande w yo la. Mwen p ap ouvri sou li kounye a, oh, ann ouvri sou li pou m ka montre nou pi senp. M pral ouvri l. Paske m vle nou wè tout bagay. Ok. Kounye a ou menm ki pa genyen paspò, oubyen ki pa genyen kanè, ki genyen paspò, nou pral montre w ki lekòl ou kapab dirije w dirèkteman nan rejyon kote w ap viv la. Kisa w ap gen pou fè? W ap sèlman vin la, w ap tape rejyon kote w ap viv la. Men ni, w ap seleksyone rejyon an. Men lis rejyon ap parèt devan w lan la. Epi w ap gen pou chwazi ki rejyon ou menm w ap viv. Pa egzanp, mwen m ap viv Valparaiso, si m ta chwazi Valparaiso, men ni, mwen chwazi Valparaiso, otomatikman, li pral ban m tout lis lekòl men yo. Men tout lis lekòl kote ke m ka pase ale fè demand IPE sa. Men ni, aktyèlman paspò mwen, mwen ka fè tout demach sa yo. Ok? Tout enfòmasyon yo la, yo disponib, mezanmi, jan m di nou an, e pa mwen menm ki fè enfòmasyon yo, enfòmasyon yo deja disponib, e se pa jodi a yo disponib sou entènèt la non, yo la bon moman. Ok, mwen retounen pou m kapab montre nou lòt detay toujou. M ap montre nou detay yo youn pa youn. Ok, peryòd enskripsyon yo, mezanmi, yo fèt apati de 24 fevriye a 9 avril. Sètadi, si yon ane ou pa t gentan fè l nan peryòd sa yo, ane k ap vini, w ap toujou ka fè demand ou an nòmalman. Ok, men tout lis dat ki disponib yo, tout deja la. Donk, link lan deja disponib, jan m di nou an se Equivalencia de Estudio, w ap gen pou tape l, epi w ap vin la, w ap chèche tout enfòmasyon yo la nèt. Sa se enfòmasyon pou lè pa t gen kowonaviris lan, jan m di nou an, lè pa t gen kowonaviris, ou te ka parèt nan nenpòt oficina MINEDUC, w al depoze dokiman yo, epi ou fè l. Se toujou menm bagay yo. E kounye a la, apre ou fin voye dokiman sa yo ale, apre 5 jou yo reponn ou, yo pral ba ou ki dat w ap vin pou konpoze. E nan dat ki ap ba ou pou konpoze, y ap voye dokiman pou ou kapab etidye. Ok? Y ap voye dokiman pou ou kapab etidye. Pa bliye mwen di egzamen n ap gen pou nou sibi se matematik, lenguaje ki se kominikasyon, epi syans sosyal. Y ap voye dokiman pou nou pou nou kapab etidye. Kounye a, yn fwa nou fin ranpli tout kondisyon sa yo, nou etidye, nou ranpli tout bagay nou byen, ebyen kounye a apre 30 jou nou fin konpoze, n ap vin sou menm sit sa ankò, n ap vin sou link sa pou n kapab jou e pran sètifika nou bezwen an. Donk nou wè se pa yon bagay ki pran nou anpil tan. Gen moun ki prefere peye yon pakèt kòb pou fè ti sa n konnen yo, jan n konn fè l lòt kote yo, ti bagay ilegal yo. Donk la mwen m pa nan detay sa ansanm avèk nou. Mwen vin montre nou demach ki legal. Ok, mwen byen di nou, ou ranpli tout fòm e fòmilè yo, ou voye yo ale nan kourye nan pa imèl, nan yon delè de 5 jou y ap reponn ou. Ou pral gen anviwon 25 jou devan w, y ap voye tout detay pou ou, pou w etidye. E aprè 30 jou ou fin sibi egzamen sa, w ap vin sou sit la, w ap jwenn disponib sètifika ou bezwen an. E sètifika sa li gen, li valid menm jan avèk yon sètifika yon chilyen gen nan men l, menm jan avèk sa mwen menm mwen genyen an, menm jan avèk anpil lòt moun genyen. Se toujou menm sètifika cuatro medio a yo ba ou paske ou valide edikasyon, ou gen bon kapasite pou kapab jwenn sètifika ki pral pèmèt ke ou fè yon lisans, ou fè ansanm lòt bagay ke w ap gen bezwen fè nan peyi isit Chili. Tout enfòmasyon yo disponib mezanmi, e men imèl MINEDUC, men yo. Se pa mwen menm ki fè enfòmasyon, men enfòmasyon yo disponib devan nou, nou ka toujou vin gade yo, li yo, e si gen yon bagay mwen pa di nou, nan deskripsyon videyo sa nou ka toujou, m ka kite kèk ti enfòmasyon pou nou, e ou menm tou nan kòmantè videyo, ou ka toujou ekri nou, epi n ap ba ou tout ti detay, tout sa ou dwe fè. Mwen di nou, gen anpil moun m konnen ki efektivman neglijan pou kesyon Cuatro Medio a, epi lè yo rive nan yon dat yo bezwen l. Pa egzanp, m gen yon zanmi ki te lekòl ansanm avèk mwen epi aprè ki bay vag pou yon rezon ou pou yon lòt, lè yo vin rive nan pozisyon sa, yo oblije retounen lekòl ankò. Paske li ekstrèmeman enpòtan pou gen cuatro medio isit nan peyi Chili. E sitou aprè pandemi sa k ap ravaje mond lan la oubyen epidemi k ap ravaje mond lan kounye a la, donk aprè tout bagay fin pase, li pral enpòtan pou n gen yon seri de pyès pou n kab pwouve efektivman nou gen tèl tèl kapasite oubyen nou kab travay tèl ou tèl kote. E m pa kwè gon bagay ke m pa di nou, e si toutfwa gon bagay mwen pa di nou, nan deskripsyon videyo a m ka toujou kite l pou nou. E avan m tèmine, m ap fè yon ti brèf revizyon pou nou. Mwen byen di nou, sou paj sa la mwen sou paj ministè edikasyon peyi Chili. Ok. Li enpòtan pou nou gade tout sa ki ladan l yo. Jan m di nou an, m pa fè enfòmasyon. M sèlman ap ban nou enfòmasyon ou menm kòman ou kapab fè. Yon ti brèf revizyon, mwen di nou, men premyèman sa se lis imèl n ap gen pou nou voye dokiman yo. Dezyèmman, mwen di nou dokiman n ap gen bezwen yo se kat idantite nou avèk yon foto n ap eskane yo. Aprè sa, n ap gen pou nou pran fòmilè sa, n ap vin nan opsyon sa, n ap telechaje fòmilè sa, n ap gen pou nou ranpli fòmilè sa. E twazyèm fòmilè n ap gen pou nou telechaje, nou ranpli l, epi nou siyen l kay notè. Se ekstrèmeman enpòtan. Mwen di nou si kat idantite w la ekspire, wi ou kapab fè tramite a nòmalman paske gon dekrè ki siyen ki di si kanè w ekspire nan ane 2019 la, ou kapab sèvi avèk li jiska 31 desanm 2020. E si ou menm tou ou pa gen kat idantite se paspò ou genyen, nou montre w kisa ou kapab fè, w ap vin nan link sa la, nan espas sa, ou pral wè tout kote, tout oficina ki disponib pou kapab fè tramite yo. Byen ke nan peryòd sa la, avèk kesyon kowona, ka gen ti difikilte, men tout enfòmasyon yo disponib. Nou te defini pou nou di w kisa ki pale ekivalensia de estudio a, nou di w kisa l ye. Men tout detay yo la disponib, mezanmi, pa ezite, chèche enfòmasyon yo disponib. Jan m di nou, se yon enfòmasyon. M konnen gen anpil nan nou se metye nou sa. Defwa pwofite di moun se manti, se sesi, se sela. Donk mwen m pa nan kategori de moun sa yo. M pa chwazi tou bay tèt mwen manti. M pa di se moun m ta bay manti, prefere ke m ta di se tèt mwen bay manti paske enfòmasyon yo la ansanm avèk nou. Jan m toujou di nou pa bezwen gen yon laptop sèlman pou n kab chèche enfòmasyon yo disponib, met may sou nou pou n kapab fonksyone nòmalman. Epi pataje videyo a, kite yon kòmantè epi n ap reponn ou osito ke nou disponib. Tchaw!